Pa okipe manzè, men. Bon, sa w gen la, men? M di w men Flò, men. Non, pawòl pa pou ou, gen de bagay ki m anvi. Fò m esplike w, monchè. Men sa yon moun kanpe m nan wout pou l vann mwen. Sa vle di yon fanm pote yon flè ban nou atè? Non, m tande manzè di ou pou mwen. Men Flò, m p ap achte pou ou. Ou p ap achte flè? Men Flò, ann ale. M di w m p ap achte flè. E talè, kite m pale avè w. Kòman sa? M p ap achte flè. On fanm pote yon flè ban nou? On moun fou, ann ale. On moun fou? Ok, pa gen pwoblèm, on fanm pote yon flè ban nou. Letènèl. Lè sa k rive m. Oh Jezi, kyèt. M te byen renmen te pran nèg la, gad sa demwazèl la vin fè m. Mesye, misye voye flè a nan figi m. Li pa t sipoze fè m sa. Antouka, lavi a e pou sa l ye. M ale. Yo men, w ap fè tenten menm. Se sa k te pase avantyè menm. Ah, fanm nan blaze l blaze nou wi. Ah, poze menm. M ap gade jodi a sòti grenn m ap pase la. Bat pou sa k te rive avantyè a pa rive ankò. Yeah, man. Ti goumen, ti goumen, ti goumen. Ah, ok. Oh my God. Demwazèl. Demwazèl? Ay, mwen menm ban. Ou renmen wè m? Men ki sa di ankò? M renmen wè w, cheri. Ou renmen wè m? Kòman ou renmen wè m nan? Se pou jan w mache, Se mwen jan m mache, mwen m pa renmen wè w. Sa cheri. Gade! Se tankou moun ki t al etidye pale nan matematik. Ah, cheri. E pa sa, e pa sa m ap di w. Cheri, m di w m renmen w. Ou renmen m? Wi. Gade, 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 fè ti gade, gade, gade. Ou fè, wè, premye fwa m ap mache ou fè fè kout san. Ou fè fè kout san, cheri. Kijan w kanpe la? Sa vle di son kout kouto m ba ou. Pito te pike m, paske gon pawòl ou di yon moun li blese kè l. Gad ey, mawozo, chache parèy ou, chache grapyay parèy ou tande. Wè m nan nivo w. Anben oke cheri. Ey, nèg sal, kanpe w lwen m. Dakò? Ou fè m fè kòlè la wi. Ou fè m fè kòlè cheri. Anpil. Poukisa? Ou pa t dwe rele m. Nou menm ayisyen konsa nou ye, piga moun di nou renmen nou. Ou renmen m. Anben m fout rayi w. Ou mèt rayi m cheri. Anpi tou wè, lè w wè m sou wout mwen, Ban m pase tande ou tankou gwo kamyon ki mal kanpe. Gade eta w. Gwo kamyon? Ale kontenè. Ey, ale. Gade. Anana. Yo! Bon zonzon nan men. Ap pran pòz fè stil la. Gade sa nèg la gon vye krikèt nan men. On mawozo ye. Wè. On mawozo ye. Sa yo Jezi, bon ti grenn nou pa pase. Kote on ti grenn ap sòti. On mawozo ye. On mawozo ye. Ah, ou pa kapab menm. Ou pa kapab. Depi gon ti grenn ap pase la. Ok, ok. M dakò, m dakò. M dakò. Ann kase w pare. Ann kase w pare a zonzon an. M ba w ti bout, ann kase ti bout a zonzon an. M dakò. Ah, ou dakò. Ah. Gade, gade bagay la pa menm pou ou menm. Moutre m on foto sou li. Wi, moutre m on foto. E sa e mwen m k ap moutre yon ti madanm mwen. Wè a, w ap zòzò nan ti komik ou moutre m nan foto la. Ti egare, wè, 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 Ti egare. Sa pa gon ti grenn k ap pase. Wi, on ti grenn ap tann. Ou tande ti mawozo men. Mawozo men. Ou wè m pi dope ke yo, m toujou fre nan trap monchè. Pou jan m wè m pa fre. Bon tou wè m toujou fre nan trap men. Ou pa janm wè m pa skinny, gade ou pat fanfan, wè m tou skinny. Toujou dope. Pa m nan apòl la sak pi skinny. Ah? Pa m nan apòl la sak pi skinny, e ti lekòl la chache dlo. Chemiz. Men. Men. Ah, chemiz yo ti mayo. Gen lè w wè pou mak nan pye m wi. Pou mak nan pye m. Bon mak sak nan pye m. Bon mak. Gade. Wi, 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 gon mak ki rele FF. Yep! Ok. Ti grenn nan pye. Tonnè boule m fò m gen sa kanmenm wè. Nan 2 jou w ap wè mwen marye. Ah, bon, sa w pral fè maji? Ah, maji. Ou pa konnen mwen. Bon, bon tou sanble yon ti malfektè. Ou rele m jenòm pale, pale, pale. Non. Kisa? Cheri gade m nan zye, dakò? Sa fè m rayi. kwaze a mawozo wi. Depi mawozo rele w li pa ka gade w nan zye. Ou wè si w pa di m yon bagay serye, n ap gate san. De mawozo chita yon sèl kote, yo pa t ka edike nou konn rele m? M pa mawozo non men se sa ka rive m se pa yon jou m pa la m pa mawozo m pa malandren. Ou renmen m? M tèlman rayi lè moun di m sa. Kòman ou renmen m non? M nan nivo m. E pa kreyon w te konn ekri, m bezwen ekri a plim wouj. Kèt mesye, sa ti fanm sa fè m la mesye. Yo men, genlè chans nou pa gen. Ah ou pa gen chans monchè. Nou pa gen chans menm. Gade e avantyè nou rele yon ti fanm menm pou nou pale, fanm nan e blaze l ap blaze nou. Nou pa gen chans menm. Non kò la te pi blaze wi menm. Fanm nan te pi blaze. Sa ta, m ta, fò ta di tande di ap bon machin, pa sa w te tande di. M pa fon erè avè a manzè m ta pale avè l menm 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 chak fwa m rele m e blaze yo blaze. Nou pa menm ki pa pran leson pou pa pale menm. Yo, fò ta di m tande ti fanm nan di ap bon machin, pa sa w te tande l di. Machin mwen m pa t m pa sa non frè. Kèt. Eh, ti fanm nan, ti fanm nan gen yon ti fanm mòdòp li ye menm. Epi pa pale nan afè m non, sa e tan pase l ye. Sa k fèt pase la tan prezan. Ki blaze la, ou pa gen lè pou pale la menm. Kouman m pa gen lè? Pa pale avè m frè m. Eh non se, m pa gen lè menm gen segond m pale, sa misye ap di la menm. Ah, pou fanm nan pa di m anyen, ah. Yon kesyon ou touye fwa ap reponn la, e mawozo w ye. Ou pa moun ki pral koze a fanm menm. Poze non. Pa bagay pou kite m mwen ki ti blòdè menm. Bagay klasik menm, klasik. Anben ok. Depi w di sa ok, m ap vini yon lòt lè. Kèt menn depi m pa rele mennaj mwen yo te fache avèm fòm rele pou m konn sa k genyen kèt mesye. Pral rele l la pou m konn sa li pase fò m rekonsilye jodi a kanmenm. Fache a m pa dakò l menm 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 menm. Non, m pap fè sa. Oh, yon bèl ti grenn k ap vini monchè m pap manayde l ankò. Pitit. M ale silvouplè. Waw. Ou fè m plezi anpil. Wi. Manman m pa vle pou m lwen nan vi m. Waw. Poukisa? Kèt! Ki ka fè rive m pou w vle pou m toujou vle ti kè w a bèl ti lanmou. Pafwa lè m chagren tou rete yon ti chagren nan kè m. Waw nan ki gason ayisyen konsa Kè m ap fè. Pafwa lè m chagren, yon bèl ti pawòl pa soti nan tèt mwen. M ta renmen konn chak jou. Kisa li te vle di w? Cheri, si nan entènèt, m ta prale, m ta pral ouvè telefòn mwen, m t ap gade bèl ti fim seri de kaka. Cheri, ou di pa sove. Cheri, si m prezante m paran ou li pa dakò, kisa l ap vle? Pa gen yon chwa l ap fè pou ou ankò non. L ap dakò ankò. Mesye, mwen eseye m ale. Ok. Fanm nan blaze la gade w nan telefòn ravyay. Serye wi, manman ap peye lekòl mwen pou nap mache kot moun kap rele m nan. Fon ti ap ye la ey ravyay. Ou tankou bwat mal bouyi, ou pèmèt anpil. Ou frekan anpil ey. Manman ap peye lekòl pou mwen ou panse ke se ou m ta pral pran. M pa gen tan pou m pale a moun ki pa lekòl tande, m pa gen tan sa wè jounen m wè m nan wout mwen. Pa janm rele m. M pa gen tan pou m pale a moun ki pa al lekòl. Mwen ap fè lekòl mwen pou m pa pran. Ey! Salòp! Pale demwazèl yo nou konnen jan pou bay son ti nèg se kèk yo bon bon don don bon bon don don don. Pa janm rele m sou wout mwen ankò tande. Renmen grapyay. Bon m di w, mwen se pral di. Mwen pa gen manti nan vi m. Tonnè kraze m manti. Ke m mande Bondye de je m pete. Chet men, poukisa m fè sa? Mwen pa imilye moun nan lavi sa non. M ap imilye ti gason an, li pa lèd. Sa m ta wè, sa m ta fè la? M ta tounen moute oubyen desann nan medam yo anba? Oh mon Dieu, sa fè m mal. M imilye ti mesye yo? E si yo fè m mal? E lòt la pa twò lèd. Ok. M ap panse pou li, m ap rive sou li kanmenm. Kanmenm, kanmenm m ap rive sou li. Chet men. M anvi tounen kounye a wi. Bon ok, ban m desann kot medam yo. Oswa ban m moute, ban m moute pito. Fanm nan kou sou. A pa grendon sanwont men nou gen santiman chen. L ap tounen. Ou gon vye mouchwa ble nan. Ban m chire l pou ou. Men kounye a l ap tounen. M ap konte sou 4. Ah, sou 4. M ap konte sou 5. M pa konn konte sou 25 tou. Talè an fon kote a frè m, on mawozo. Bon, ban m deplase m bò kote w la. 4. Bonswa. Woy, men li fout tonnè. Papa, lage pye m papa. Men papa. Ah, non monchè, ah la. Ok, demwazèl la pale, ba la misye. Wi, pa gen pwoblèm. Talè a m te di w chita, w pa t chita. M ba w enpe plas toujou patnè men. Serye? Oh wè. Wi. Men sa w panse? Oh, non. M te di m ap toujou renmen w men ou mwen toujou. Mwen vin jwe m ankò non mwen menm. Mwen menm, depi w la fin jwe m nan, m gentan pa renmen w ankò mwen menm. Ou pa wè se jwe m t ap jwe fon ti avanse ti On jwèt ki konsa. Sa pa regade w, sa pa regade w. Dèdè, pa okipe l tande Dèdè. Dèdè m di w pa okipe l Dèdè. Gade, gade eta ti Kobi mesye. Ah, yo gen rezon ba w non ti Kobi an min. Dèdè mwen, Dèdè m ap rele w mwen. Paske m konnen Dèdè k nan sòt nan eta sa. Èske sa regade w? Mwen gade. Epi tou wè, jenòm, lè w ap rele m piga w chita a moun sal sa yo, moun lèd sa yo, dakò? Ou okipe manzè, gade, gade figi, gade. Pito m ale. M ale papa. A sa ti grapyay pa, oh. Dexter, bon kon non Dexter m renmen monchè. W ap pran nimewo telefòn mwen? M ap ba w pa m nan. Ok. M ap rele pou m pale. Dakò. Ok. Enben ok. Ale. Ok. Gade. Wè la. Gade, wè fanm sa fanm kraze. Eh, gade. Chen pou fè nan li. Bon, m al di nèg, bon, m al nan baz. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Mwen rele. Hein, rete. E on fransèz ou te ye sou mwen la? Antoulèka mwen e ayisyen m ye, ann ale, ann ale, ok. Ok. Ki klas w ap fè? M fè klas wi, m se. Rete! Non mwen, non monchè, ok, ok. E pa m gen non. Ki klas ou di m w ap fè? Twazyèm segondè. Twazyèm segondè? Anben ok, pa gen pwoblèm. Rete! Mesye, apa m ap pale a mesye a, li la k ap rele m, epi tou l kòmanse pale avè m tou. Genlè sa m di a pa bon. Genlè pa pale m di twazyèm segondè. Genlè pa byen di. Pa bliye sa, m ap chanje jan pale an. Aksyon. Kèt! Mesye gade yon ti grenn k ap vini mesye. Oh! Kèt! Mwen pa konnen lòt ti dam nan vin non. Oh demwazèl vini pale w siteplè. Oh! Mache sou mwen non demwazèl. Oh! Bonswa. Kòman w rele? Mwen rele Francisca, et toi? Oh! Mezanmi! Cheri, fransè pa manman m, fransè pa papa m cheri. Ou mèt slow. E kreyòl m ap pale, ou pa pale kreyòl? Bon, poukisa w di sa? Non, pase m non, m di w kòman w rele an kreyòl, ou menm ou di m an li an fransè cheri. Antoulèka cheri, mwen menm se yon bagay m bezwen di avè w cheri. Oh cheri, ki klas w ap fè? Twazyèm segondè. M poko tande non cheri, pase m on ti jan bagay, on ti jan bagay. Ou ka pale pi fò pou m ka tande? Oh, ou malad nan zòrèy, mwen di m ap fè twazyèm segondè. E vre? Wi. Ah, ou mèt ale cheri, ou mèt ale. Mezanmi, eh, m manke kouri wi, mezanmi. Twazyèm segondè. Mezanmi, Bondye papa. Antoulèka, limena sa yo deyò a, fò m moute. Yeah, patwon. Patwon, avanse men m konn sa yon ti fanm fè m. M rele yon ti fanm, e, kote w te kite nou anba? M ap fè yon, m ap, m rele ti fanm nan, m ap pou m fè yon ti pale avè l. Apre lè w te rele m te di konsa apa nou lache baz la. Ou sonje ki lè e men. Kounya la menm, e, wi, lè, lè, e, ou te di m apa, lè m te di n ap vin kote w la. Yeah, man. Si sa w konn ti fanm nan soti pou l fè menm. Ti fanm nan soti pou l grapyalize nou menm. Ti fanm nan jire m, e, ka misye menm ankò k pi chawony menm, misye apre sa misye vin lage sou mwen ankò wi menm, misye ap di m sesi sela menm, m pa konprann sa k pase non menm. Patwon mwen mò. Misye pale avè m, misye di e blòdè l ye, pa gen a fanm li pale, pou fanm nan kòmsi. Ah bon, patwon konnen blòdè m ye monchè. Patwon konnen menm fanm nan grapalize l grapalize yo menm. Ah anben ok menm li pa t grapyalize w non. Ah an apre sa fanm nan pase m rele fanm nan pou pale, fanm nan pase m pi rèd ke misye. Ah sa e kaka yo te fè w kaka menm, sa pa t grapyalize. E chans nou pa gen, e chans nou pa gen menm pa pou nou pale a fanm. Anben patwon menm, si m te wè nèg la menm e. Ti Gobi menm, Ti Gobi menm, e misye k pran pòz anperè l nan baz la menm, misye te ka fè yon bagay pou nou menm, nou t ap chache yon bon chans, yon chans fanm nan men misye. Men baz, an palan de sa, ou konnen w se yon blòdè afè m mete w anfas mwen. Gade mesye yo mesye. Mesye, men yon ti mawozo m vin bay mesye. Ti mawozo, kiyès ki ti mawozo? Oh, kote kontak grapyaj sa? Kiyès ki grapyaj? Eyo, gade kou la. Sa sa? Yo, poze w tande frè, poze w. Poze, poze, poze. Chita la non menm. M pa chita pami nèg mesye. Nèg baz la ye menm. Ah, nèg baz la menm. Mesye la fin ban m plen sa la tande mesye. Yo m ba l ou tou, piti ba l ou. Pou sa ba li. Piti m ba l ou. Ba li m ye. Yo piti vini. Nou pa la fò men piti a mennen w nan baz. Ah, kòman? Piti a mennen w nan baz. Chita la. Ebyen mesye, misye tou vin poze tounen nan baz. M pa konn si n ap dakò misye nan baz mesye. Anben piti, kouman w rele? Mwen rele Sonson ti mesye. Jezi ap retounen. Jèn fi, jèn gason, li lè li tan pou n kite sè nan sa nou ye deyò a. Vle pa vle, Jezi ap retounen. Mache chache Bondye. Gonfle pa gonfle madam, Jezi ap retounen. Sa ki kwè sera sove, e sa ki kwè sera, sa ki pa kwè sera kondane. Mesye, mesye marye, Jezi ap retounen. Madam, madam, Jezi ap retounen. Konvèti, repanti. Jezi ap retounen. Sa ki kwè sera sove, e sa ki pa kwè sera kondane. Jezi ap retounen. Jezi renmen nou. Kilè ou wè Jezi renmen nou? Jezi a la pòt. Jezi renmen nou anpil mesye. Nou pa ta renmen Enben ok, talè mesye fon ti prete m kat la, Jezi renmen nou, sa pa vin Nou pa ta renmen gen yon bèl kat la. A pa vin plen ban mwen Jezi ap retounen. Cheri mwen se cheri, siye figi cheri. Men, siye figi w. Alelouya! Jezi ap retounen. Jèn fi, jèn gason, konvèti, repanti. Jezi ap retounen. Nan dènye tan sa, Ey, gen lontan m bezwen yon fanm nan baz la. P ap gen tan ankò. Mesye, p ap gen tan pou nou. Bon m pale, bon m pale avè w, bon m pale. Kilè Jezi ap vini? Nou gen bezwen. Bon m pale avè w. Jezi kòm sovè pèsonèl. Bon m pale avè w. Gade sou ke. Pa twò chita, pa twò. Jezi sa nou ba l lavi. Èske w pa ta renmen pou vin yon sèvitè de Dye? Non mesye, non mesye. Pa twò chita. Vin de, vin de cheri. Cheri vin de, vin de. Konnen n ap bezwen l, nou pa Kot Jezi a, moutre m Jezi pou mwen. Talè, on bagay m ap moutre. Wè m ap moutre, wè m ap moutre djab pa m nan moutre Jezi. Èske nou pa wè transfinisman? Moutre djab pa m nan moutre Jezi. Èske nou pa wè mond lan chanje? Mesye, sa m ta konseye nou, pran Jezi. Madan Kowona, tanpri, madan Kowona. Epi Nou gen bezwen timoun ban m 2 mèt, talè. W ap di bò 2 mèt. Ah, ban m 2 mèt, ban m 2 mèt. W ap di bò 2 mèt. Pa vre? Epi gade ki jan nou chita. Se sèl Jezi k ka sove nou. Jan maladi sa a tou aktyalite deyò. Se sèl Bondye k ka sove nou. Y ap di pou chak moun 1 mèt 50. Gade jan nou chita. Chita pou pale avè m. Chita pou pale avè m. M ka di nou sa Kasa te di bèf la. Mesye, nou konn kiyès M ap di nou sa Jovenel te di mèt Morin an. Se levanjil la m vin ba nou. Nou pran Jezi kòm sovè. Jezi renmen nou, gade jan nou fre, gade jan nou bèl. Gade jan nou bèl. Bèl renmen w renmen nou la. Nou pa renmen nou. Men menm mesye, m gon randevou m ale wi. Madam, met nimewo nou pou mwen, silvouplè. E pa fòt ou, mwen e satan ki anpare w. Satan. Demwazèl, demwazèl. Ke Bondye pase nan nanm nou. Ke Bondye chanje lavi nou. Jezi, sa ki kwè sera sove, e sa ki pa kwè sera kondane. Ou ta renmen m fè yon bagay pou ou frè m? Wi cheri. Sa w ta renmen m fè pou la? Ou vle aksepte Jezi? M vle w bo m, m vle w bo m. Ou vle aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Beni swa Letènèl. Alelouya. Amen. Mesye m pase. Mesye m pase. Se pa two m ale. Salopri. Kèt, mesye. Depi talè a m ret la, m pa ka jwenn yon ti grenn menm non mesye. Kèt, sa m ta fè la? Ah, ok. Yon ti grenn ap vini. Yon bèl ti demwazèl vini m pale cheri. Oh, bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen, wi. Oh, e premyè fwa m wè yon vizaj nan zòn nan konsa. Ki kote w abite? Se vre? Oh! Ou trè bèl, wi. Oh, m ta renmen vin zanmi w, wi. An palan de sa, kòman non w rele? Mwen se Gamaliel. Mwen se Kiki. M ta renmen vin zanmi w. Wi. An palan de sa, m ka ba w met nimewo telefòn mwen? Sa pa fè pwoblèm. Ok. Oh, w ale bon m poko pale avè w. Oh, m ta renmen rankontre avè w yon lòt fwa wi. Wi. Se vre? Oh! Enben, fè sa cheri, w ap oblije kreye yon tan pou mwen. Paske, men mwen osi mwen m gen paran lakay mwen. Mwen m ap kreye tan pou ou. Ou ta kreye yon ti tan pou mwen. Se vre? Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. Oh cheri vini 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 gon pawòl pou di cheri. Avè mwen misye ap pale avèk youn ankò, men kounya l ap pale avèk youn, ban m al lè ti fi. Ooh Jezi depi aprè m pa wè nèg mwen yo. Demwazèl, demwazèl, woy, gon ti gason ki t ap pale avè l yè a, sa ye vre. Woy men nèg mwen wi li ye. Men se talè a m wè l ap bay yon plan ti bouti. M konnen son fòkè ou ye, m konnen son fòkè ou ye, ou toujou ap ban m manti. Ou gen dwa, ann ale, ou ka ban m manti. E pa manti m ap ba w, konnen son fòkè, e pa yon fòkè ou ye? Ann ale, bro. Bon, m konn son fòkè ou ye. Ou konnen m fòkè, ann ale, bro, ann ale. E se pa manti w ap ban mwen? M p ap ba w manti, ann ale, bro, ann ale. Si piti sa ban m manti, sa m ka fè avè l? E wè fòkè. Si w ban m manti, m ap fè de dwèt mwen nan je w wi. Ann ale, bro, ebyen. Ok, m prale depi w ban m manti, m konn sa m ap fè avè l. Se yon fòkè w ye. Wè si w ta ban m manti, jodi. Men, men, men. Men, men yo la. Ou te di m t ap ba w manti, men. Oh.